Ben ok, m ap vin la demen si Dye ve. Oh, oh. Mike, ou nan oh sa toujou, nou fini? M pa, m wè nou fè anpil tan papa. Sa k pase Kenny? Nou fini, tout bagay ok. Tout bagay ok. Hein? Tout bagay ok. Kòman tout bagay ok a? Tout bagay ok, tout bagay vrèman byen pase. E m vrèman etone w pa t tande bri. Ou genlè pa t nan kay la non, franchman. Si w te nan kay la, w t ap tande bri kanmenm. Pou w vin mande sa k te gen, sa k te pase. Gade. Kijan w fè leve Mike? Ou leve pou demwazèl la ou pa kanpe pou mwen menm? Oh, oh, m konnen. Kòman sa w konnen an? Konsa w rete mirak la fèt? W annik leve. Oubyen ti dam nan ba w plis feeling pase m. Eksplike m paske m pa konprann sa k fèt la. M pa konnen. Ti pati m kanpe. Sa l ap vin di m la ti pati l kanpe? Kòman ti pati w fè annik rete konsa l kanpe? E sa m mande w. Oh, oh, oh. Oh, oh. M pa konnen, ti pati m kanpe. Oh, lè li manyen m, ti pati m kanpe. Oh, mwen menm depi tann dat la m pa t janm manyen w. Oh, ou te konn manyen m? An, m pa t konn manyen w? Ou konn manyen m? Bèw. Se yon bagay m pa ka konprann mwen menm. Ou te gen moun la oubyen demwazèl la t tounen? Non, m pa konnen non. M pa gen randevou non. Oh, Pas. Ay, kòman nou ye, mon gason? Anfòm wi, Pas. Men Pas. Bonswa, madanm. Bonswa, pastè. Sa nou fè la, Pas? Non, m wè nou pa rele m, m oblije vini. M wè yè pase, depi avanyè nou pa rele m. Kòman? Sa k pase, sa k pase? M oblije, m kòm konn kay la, m oblije vini, m gade kòman nou ye. Talè, Pas. Chita, Pas, chita. Talè, chita. Depi nou pa rele w, pastè, paske nou pa nesesite. Non, m pa konprann bagay. Bon, oh. Ah non, bagay sa, ah, bagay sa twòp. Non, men se wè m wè nou pa rele m, m ap veye apèl nou, nou pa rele m. Non, nou pa rele w. Ap ret lakay ou, Pas. Oh. Pa vle fache, pa vle fache. Ah non, mesye, ou marye ak fanm lan? Oh. Nou pa bezwen ankò non. Kòman nou pa bezwen ankò a? Nou pa bezwen non. Men sa pa anyen si m wè nou pa rele m pase gade kòman sa ye. Ou mèt ale, pastè. Kòman nou tou bezwen sèvis. Kòman mèt ale a? Sa l vin fè? Oh. Bondye rezoud pwoblèm nan pastè ou mèt ale. Nou pa bezwen sèvis ou ankò mèsi. Oh. Sak pase Mike? Mari m geri gras a Dye. Mari m geri. Oh. E jan m di w la wi pastè. Tout bagay rezoud. Ou mèt ale pastè. Kòmsi m wè w pi enterese. Pa mwen ki te enterese, ou pi enterese. M di w mèt ale, ale. Kòman m mèt ale a? Ou mèt ale pastè tout bagay rezoud kounya mari m ka sèvi avèm mèsi mèsi. Non pa ou mèt ale pastè poukisa w kenbe pastè a kòman ke non pastè m di w mèt oh. Chita pa oh chita oh. Men sak pase gon bagay ki pa mache byen la sak pase. Bon Mike te kwè demwazèl la di tout bagay fin fèt. Kòm ki de ki demwazèl lap pale la? On demwazèl pastè. Sa e bagay pèsonèl avè nou. Ou mèt ale. M mèt ale Mike? Oh non, non pas, oh, oh, granm maten sa, oh, non. Ou te gon ti kòb pou mwen tou wi. Ou te gon ti kòb. Ou potko fin ban mwen non. M ap ba w li pas, m ap ba w li. Sa k pase? Monchè di m rete w ap di m ale. M pa nesesite w ankò pastè. Kòman sa? Ou pa ka yon pastè legliz, nou te rele w pou rann nou yon sèvis, tout bagay fini, nou di w ale, se ale. Talè, m poko fin konfime si l ap kanpe ankò, si l pa kanpe ankò. Men kaka. Sa w ap di m ale a? Sa di m prale jan m te vini an? Sa w te bezwen? Gade kòman, anben, mèt la, bon, ou te di ou ta pral pale sa legliz la, ou mèt al pale sa legliz la. Paske nou fin sèvi avan nou di w ale se ale. Gade yon pwoblèm mesye. Bon, m gentan rive la deja, bon m gentan rive. Kisa w bezwen? Sa k fè m te fè l, pa paske m pa t bon non ki fè m te fè l. Paske mari m pa t ka sèvi avè m, nou peye w pou fè yon bagay. Oke, kounye a mari m geri, dja ou mèt ale. Ah, ou geri. Oh, oh. Ou geri. Men, non, men. Pastè m di w ale, ale, ale. Ma ou te ton èske w pou ban mwen? Ale, lè w ap pale nan telefòn avè l, ale, m pral jere bagay mwen menm ansanm avè Mike. Kòman, men kòman, men konsa w pouse m. Antouka, pas, m ap rele w, pas. Oh, m ap rele w. W ap rele m, w ap rele l. M ap rele l, m ap rele l. Sa pou fè l? Bon, m vin konfime si l pa kanpe ankò. Kòman si l pa kanpe? Oh, oh. Ebyen, se yon lwa k fè w sa. Yon lwa k fè m sa. Lwa alèji avè m? M pa konnen. Oh oh, sa w gen w ap plenyen an? E pa pastè a vin la ou kole nan mouda pastè a pou l chita, pou l Oh oh oh. Sa vle di ou menm w ap janm fè anyen ditou? Depi tann dat pastè a ap chifonnen m anndan yon kay m fin marye avè w. Bon ban m al benyen. Kenny annik vin la ou sèvi a Kenny, mwen m pral benyen mwen menm pou m konn sa k fè w pa ka sèvi avè l. Oh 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 pastè a. Wi cheri. Fè sa. Sa w genyen? N ap fè yon kraze kite sa wi Mike. Kòman? Paske gen dwa se mwen menm ki pwoblèm nan pou ou. N ap kraze kite sa. Si Kenny vin la kòm zanmi m ou sèvi avè l pou depi yèreswa jiska maten an la mwen menm tout sa m fè, tout sa m fè, m griyen dèyè m, m leve pye m, m chavire tèt mwen, m woule kò m atè, m fese kò m atè. Anyen pa mache, dja, n ap kraze w kite sa. M te konfime, m te konfime, m pa konnen. M te di w li te ka pa kanpe yon dezyèm fwa ankò. Ou te fè pastè a ale. Sa vle di maryaj la e sou pastè a nou te fè maryaj la? Sou kont mari, e sou kont pastè a te fè maryaj la? Oh oh, oh, se li k ka ede nou, se li k ka ede m. Bon mwen menm m pa nan pale anpil ankò, m pa nan pale anpil avè w ankò mwen menm, m ap fè w kraze kite sa. Kenny e manti l te ban mwen non mesye. Kenny gen dwa e manti l te ban mwen. M konn sa m pral fè. M konn sa m pral fè tande. Ou konn sa w pral fè, ou konn sa w pral fè. Sa w pral fè? M konn sa m pral fè. Sa w pral fè? Ou konn sa w pral fè. Sa w pral fè? Mwen pase ale. Oh. Antouka manman. Vin chita kòkòt. Bonswa. Bonswa. Antouka, nou pap pèdi tan. Se jan w ap eksplike w la. Men non demwazèl la, li di m ti pa ti misye leve. Oh. Men m pa kwè. M lage bagay la nan men w. Oh! Kòman sa? Mwen jere tout koze, mwen jere tout bagay. Oh, oh, m pa konprann bagay sa. Oh, oh. Ou annik vin avèk yon moun la, m se, oh, oh, oh. Sa w gen la? M pa konprann bagay sa. Oh, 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 oh. Se zen? Se zen? M pa rekonèt moun nan, oh. Avan ou vin avèk yon moun, jodi a ou vin avèk yon moun ankò. Oh, m pa konprann bagay sa. Oh, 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 w ap pouse bagay nan pye w? Oh, ta, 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 papa, oh, oh, oh. Sa w gen la? Sa m gen la, sa m gen la, oh, lage, oh, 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 Woy, lage sa, sa. Oh, m pa konprann bagay sa menm. Oh, Sa w gen la? Sa m gen la, m gen la, woy. Sa w gen la? Oh, m gen la, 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 Oh, oh, mezanmi, oh, oh, Woy, oh, oh. M te di m cho, m cho, m pa cho, oh. Oh, oh. Talè, oh. Men, men retire l non. Ou pa ka tann, tann, oh. Non, m pa ka tann, m cho. Ou cho, ou cho. Talè, talè, oh, ou rapid tou, ou tou. Lòt la rapid konsa, ou rapid, talè, oh. Talè, oh, talè, talè. Oh, men kalme w non. M pa kalme, woy, woy, oh. Ou prese? Ou pa ka tann? Non, m pa ka tann. Woy, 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 woy. Talè, oh. Men kouche non, cheri. Ban on senp ti bagay m pral fè pou ou. W ap santi w byen. Ok, tann, tann, tann. Ou pa ka tann? M byen antre. M kouvri, m kouvri. Oh, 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 oh. Ay. Woy, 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 talè. Sa w gen la? Oh, m se yon bagay desire. Oh! Sa w gen la? Ti pati m kanpe. Ti pati kanpe? Wi. E vre? Kote ti pati kanpe a? Oh! Sa w gen la? Ti pati m kanpe. Ti pati kanpe? Oh! E kwa ti pati kanpe? Oh! Kote w prale a? Kote w prale a? Oh, ti pati m kanpe, mesye. Nan tete. Ay. Ay. Kè w kontan, papa? Oh wi. Sa k pase menm? Kòman bagay yo pase? Oh! Tout bagay byen pase, manman. E pou avè w? Oh. Tout pwoblèm rezoud, n ap tann rezilta. Ban m wè. Oh, talè, oh. Oh. Ou toujou nan o. M di w ban m wè, ban m wè. Ou pa di tout nan rezilta? M kanpe, se pati m kanpe kounye a. Pati m kanpe kounye a. Bon, m ale wi, manman. Ba wè, ba wè, ou pa wè. Men pa m di w m ale wi. Oh! Ok cheri, pa gen pwoblèm. Eh, mèsi anpil wi baz. Ou konnen respè. Yeah. Hey, pwochèn fwa. Ap gon pwochèn fwa? Oh. Wi. An kounye a ou gentan pi renmen jwèt la pase m. Oh, oh, paske a plizyè fwa pase la vini. E vre? Gaby ale wi. Gaby ale wi. Ban m wè, oh, oh. Non, papa, pita. Sa vin di la bagay la pa janm leve nan men m si w ban m yon bagay w ap vin. Pita, pita. Kòman pita? Lè m fin manje, m bwè epi tou. Non men al benyen, al benyen. Al benyen, al benyen. Oh Mike, m kontan pou ou wi. Haa, se pa si m kanpe. M kontan pou ou wi. Antouka, mèsi paske si w pa t vin avè medam yo la, mwen pa t ap kanpe. Antouka, kòm kounye a nou ka pale, kounye a nou te nan yon sitiyasyon nou pa t ka pale. M gen 3 semèn la mwen depi m pa wè règ mwen. Kòman ki 3 semèn ou pa wè règ ou? Wi, 3 semèn m gen depi m pa wè règ mwen. Talè, m pa konprann. Wi, m gen 3 semèn wi. M pa t vle antre, m pa t vle pale sa ansanm avè w paske nou te nan yon sitiyasyon ki pa t tèlman bon. Ou gwòs pou pastè a wi. Se sa ki te rete atò. Ah. Bon m pa menm met ide sa nan tèt mwen non mwen menm. 3 semèn? Ah bon m pa rele pastè. M pa mete sa nan ide sa nan tèt mwen non. Oh. Kiyès sa granm maten sa? Menm leve m poko leve a. M pa konnen pastè. Al gade. Li ta vini nan bon moman. E sa fè pastè ap vini la san moun pa rele l la. Oh, chérie, bonjour. Oh, Gaby. Chérie doudou. Ou te rele l? Granm maten sa, sa k pase? Ou konnen l bonè. Menm leve nou poko leve non. Vin chita non. Wi, sa k mete w la granm maten sa menm? Oh, m vin di w misyon akonpli. Kòman misyon akonpli a? Oh, ou pa sonje travay ou te voye m fè a? Ki travay? M ansent! M ta renmen pou di m kisa k ap pase. Non, pa leve men w, pa desann men w. M ap pale ansanm avè w, m ta renmen pou di m kisa k ap pase. Di m èske se gwòs ou gwòs anndan kay la, si w ansent fè m konnen. Men pou moun m ansent lan. Pou moun ou ansent, enben wi, sòti ale al jwenn moun ou ansent lan. Sòti m pa vle w anndan kay la ankò. Yo remèt mwen li paske l ansent.